Bonjou, bonswa, depandaman de ki kote w ap gade, depandaman de ki kote w ap tande videyo sa, e kote ke nou n ap fè analiz, n ap fè refleksyon sur la fermeture de la frontière haïtiano-dominicaine aujourd'hui. E nou pral analize les enjeux économiques, diplomatiques et même géopolitiques de la fermeture de cette frontière, la frontière haïtiano-dominicaine. La République dominicaine et Haïti se 2 peyi vwazen e m ta ka di se 2 peyi frè. Se 2 peyi ki kondane a viv ansanm. Malerezman, la République dominicaine toujou genyen de dirijan iltranasyonalis, rasis, zenofobis ki pran pouvwa, ki refize konprann ke Repiblik Dominikèn, la République d'Haïti d'abord et la République dominicaine, se 2 pèp frè. Dayè, si pa t gen la République d'Haïti, pa t ap gen la République dominicaine. Nou raple n sou Bwaye, gouvèneman dominiken dalò te fè apèl o gouvèneman de Bwaye pou vin ba yo sipò pa rapò a yon evantyèl retou dè Espanyòl. Dayè, Ayiti jwe yon wòl kapital nan monte ekonomik Repiblik Dominikèn. E malerezman, nous autres en Haïti, nous n'avons pas des dirigeants qui sont à la hauteur de leur tâche. Wi, nou toujou pa genyen des vizavi valab pou defann enterè Dayiti. Pou defann enterè ekonomik Dayiti. Dayè, majorite travayè, fòs de travay Repiblik Dominikèn nan repoze sou lè Ayisyen. E, erezman, lè 20 dènyè zane, entelijensya dominiken an, se dè Ayisyen ki antre anndan entelijensya dominiken an. Sètadi, nou gen yon kolizyon dentèlektyalite ki fèt nan entelijensya dominiken an. W ap jwenn dè zòm politik dominiken ki se dè zorijin ayisyen. Tou kont fè, Leta ayisyen toujou pa janm genyen dè vizavi konpetan, valab pou kanpe anfas Dominiken yo pou defann enterè la Dominikani, enterè Dayiti. Egzanp, sou masak te fèt an Repiblik Dominikèn, sou Trujillo, nou raple nou, Vincent, Prezidan Stinio Vincent, m raple m, nan peryòd lan, pa te livre Ayiti. Te pran yon pitans menm nan men Repiblik Dominikèn. Alò, dè milye e dè milye d'Ayisyen te mouri, te pèdi vi yo nan masak sa. Pou nou te fè yon ramne, nou te fè yon entwo pou nou te ka rive nan sijè daktyalite a. E depi kèlke semèn, la sosyete haïtienne dans le Nord-Est, ou la population haïtienne dans le Nord-Est, deside kontinye yon travay prezidan, ansyen prezidan Jovenel Moïse t ap fè pou te pran yon priz nan Rivyè Masak. Nou, n ap raple, se a bon dwa, se a bon dwa. E fòk sosyete sivil, paske Ayiti de nos jours pa gen dirijan, Ayiti de nos jours e se de konze ki gen, pa gen de dirijan pou defann enterè Dayiti, men la sosyete sivil ayisyèn ta dwe reveye pou defann koz sa a. Se a bon dwa ke des citoyens dans le Nord-Est deside pran yon priz nan Rivyè Masak pou awoze plèn Maribawo et ses environs. Repiblik Dominikèn genyen 11 priz ki atache a Rivyè Masak. E selon konvansyon ki te siyen avèk antre peyi sa yo, an 1923, 1926, konvansyon sa yo di ke tou de peyi yo de bon vwazinaj dwe eksplwate rivyè sa. Dayè, se a bon dwa. Le bon droit est de notre côté. Le bon droit est du côté des Haïtiens nan kad priz nan rivyè Masak la. E tande tole prezidan Abinader sou mande pou travay la kanpe. Se yon presyon. Se yon presyon paske l konnen le bon droit est du côté des Haïtiens. Malerezman, dirijan n gen la yo, se pa dirijan k ap defann enterè Dayiti, se pa dirijan k ap defann enterè ayisyen. E m te kritike a fò kote ke m tande gouvèneman Ariel Henry te voye reprezantan al negosye an Repiblik Dominikèn. Non! Se yon erè kapital, se yon erè majistral. Poukisa yo pa pran konsèy kote le pwofesè, l'eminent pwofesè Henri Robert Sterlin? Poukisa yo pa rele pwofesè sa yo? L'eminent pwofesè Desgranges, Jean Claude Desgranges, poukisa yo pa fè apèl a mesye sa yo pou bay de konsèy nan kesyon relasyon diplomatik Ayiti an Repiblik Dominikèn? Se Repiblik Dominikèn ki konnen, ki santi gen yon pwoblèm. Se yo ki gen pwoblèm menm. Se yo pou mande nou rankont. Ka gon rankont wi, yon kèlkonk rankont, men rankont sa ta dwe fèt sur la frontière. Se pa ale an Repiblik Dominikèn. San dout rankont sa a, m poko gen twòp enfòmasyon, li ka sòlde pa echèk. Ou di mwens yo ka imilye mesye Ayiti, Ayisyen k ale yo, paske se dè enkonpetan. Se Repiblik Dominikèn ki santi gen yon pwoblèm. Ebyen, se Repiblik Dominikèn pou ki mande rankont, men nan yon teren net ou sur la frontière. Men se pa Repiblik Dominikèn an tan ke tèl pou de swadizan ofisyèl voye dè emisè. Qu'est-ce que ça veut dire? Se yon erè kapital. Le fèt ke Repiblik Dominikèn mete lame sou fwontyè pou bay presyon, nou ka di, se ankò de la presyon. Vi ke Ayiti aktyèlman pa gen dirijan, se sosyete sivil ayisyèn nan pou dwe pote dosye a pa devan caricom, pote dosye a pa devan l'OEA, pote dosye a pa devan Nasyonzini avèk lalwa an men, Konvansyon 1926, Konvansyon 1928, Konvansyon 1929 sur l'exploitation de la rivière Massacre et sur l'exploitation même de biens immobiliers qui situés sur le bord de la frontière, kòman Leta ayisyen, kòman Leta dominiken dwa eksplwate rivyè la, se byen sa a, e byen ke ki apateni a tou de eta yo, pou trete kesyon. Paske, mesye gouvèneman Ariel Henry yo, se de apatrid, k ap komèt de krim de wot trayizon, le fèt ke yo chwazi al negosye ak Repiblik Dominikèn, alò ke pou Ayiti pa gen pwoblèm. Se Repiblik Dominikèn ki konnen gen pwoblèm. Se Abinader ki santi gen yon pwoblèm. Se Abinader ki pou mande negosyasyon. Se pa Leta ayisyen ki pou al negosye, pou al mande negosyasyon. Nou panse se yon erè kapital an diplomasi, nan relasyon entènasyonal. Nan kad konfli sa a, nou pwopoze ke sosyete sivil ayisyèn dwe entèveni pou òganizasyon dwa de lòm yo, la sosyete sivil, la sosyete sivil dans sa globalite, pwopoze pou ke nou achemine dosye a pa devan caricom, pa devan l'OEA e pa devan Nasyonzini pou lè swit nesesè, paske nou dwe fè jeu de la géopolitique la. Pa al pran presyon Abinader ki fè erè kapital fèmen fwontyè. Fèmen fwontyè a, li vin yon anje majè pou lekonomi dominikèn. Quel est l'enjeu majeur? Ebyen, la grande majorité des consommateurs, se Ayisyen. Se Ayisyen k al achte an Repiblik Dominikèn. Ebyen, pwodui ap gate. Komèsan dominiken yo pral twouve yo nan peti soulye, yo pral fè des pertes énormes. Menm le fait d'annoncer la fermeture de la frontière, deja yon pèt pou lekonomi dominikèn. E pèp ayisyen an, sosyete sivil lan, dwe rejwenn yo à cette initiative de la société civile du Nord-Est, à cette initiative de la population du Nord-Est, ki di fòk kanal sa a, fòk pwojè a kontinye, c'est à bon droit. Et le bon droit est du côté des Haïtiens. Et la société civile haïtienne doit porter le dossier, doit porter le conflit par devant CARICOM, pa devan l'OEA, pa devan Nasyonzini, pou les suites nécessaires. Nou dwe jwe la carte de la géopolitique face à ce conflit. E Leta ayisyen, Leta n gen la a, Leta Ariel Henry a, se yon Leta iresponsab, se yon Leta enkonpetan, se yon Leta k ap komèt krim de haute trahison, ki pa kapab trennen dosye a, ke dosye a dwe achemine pa devan les instances internationales, nou dwe jwe la kat de la géopolitique, c'est l'affaire de la société civile haïtienne. Sosyete sivil ayisyèn yo, òganizasyon des droits de l'homme yo, òganizasyon de la société civile, ke nou reveye nou pou nou pran dosye sa, pou nou pòte l pa devan les instances régionales, pou ke konfli sa, pou ke konfli sa li rezoud de manyè legal, paske c'est à bon droit que mesye le côté haïtien, la société civile haïtienne du Nord-Est, c'est à bon droit ke ap pran priz nan rivyè Masak, paske rivyè Masak, li apateni a 2 peyi yo. La République Dominicaine gen 11 priz, se pou la premyè fwa la République d'Haïti ap gen yon priz e ki kap tise le nom de la société civile du Nord-Est. Bravo pèp Nòdès, bravo pèp Wanament. Pa gen kanpe, nou pap pran presyon. Abinader kòmanse ap komèt erè, kite l komèt erè, il y a des enjeux capitaux sur l'économie dominicaine. N ap kontinye. Mesye Ariel Henry et consorts ap komèt erè kapital e yon jou k ap jije pou crime de haute trahison. La société haïtienne, la société civile haïtienne, que la société civile haïtienne se réveille face à ce dossier, face à ce conflit. Pa bliye pataje, like, share pou n ankouraje n kòmante e analize avè w pote de videyo serye nan kad konfli sa a. N ap tounen pou yon lòt kòmantè, yon lòt analiz.